Bonjou zanmi m yo, kòman nou ye? Byenveni sou Bon Gou Kwizin Kreyòl. Mwen pral montre nou kòman pou nou kapab fè yon pen patat jodi an e m ap itilize tout engredyan sa yo. Mwen pral esplike nou kòman pou nou itilize yo youn aprè lòt zanmi m yo. Sa se patat mwen te kale yo, mwen pral graje yo. Lè m ap fè pen patat, mwen toujou renmen adisyone yon ti malanga ladan l, li bay pen an yon gou esepsyonèl e li fè l byen lejè tou. Ok zanmi m, ou a kale tout patat ou yo, m gentan fin graje yo. Ok ti zanmi m yo, kisa m pral fè kounye a? Sa a se yon grenn fig mi mwen gen la, mwen genyen 2 grenn ze, m ap mete l ansanm, mwen te retire jèm nan. Mwen kale zenjanm zanmi m yo, mwen ap mete tout nan fig mi an avèk ze a, mwen pral blende yo pou m kapab mete nan pen an. Ok ti zanmi m, ou menm ki fenk monte sou chanèl la, pa bliye abòne avèk chanèl la e klike sou klòch notifikasyon an pou pa rate okenn videyo n ap pote pou ou. Sa se miska avèk zès sitwon ke m genyen la, m ap adisyone yo nan tout manje yo ke mwen te graje yo. Ok zanmi m, mwen te graje miska a, sa se poud kanèl. Ok, m ap mete yon bon jan poud kanèl nan manje a, epi m ap mete yon pense de sèl ti zanmi m. Lè w fin mete tout engredyan sèch yo, ou byen bwase l pou fè yo melanje. Sa a se engredyan sa yo mwen te blende, fig mi, ze avèk jenjanm. Mwen pral vide li nan pen an, nan manje yo pou m kapab ba li yon bon gou. Asire ke ou byen bwase yo pou tout kapab pran nan pen an. Ok ti zanmi m, kisa m pral fè kounye a? Mwen gen yon lèt kanasyon la, m ap mete yon bwat lèt an atandan. Toujou menm pwosès la, ou kontinye bwase, melanje pou kapab byen fè miksaj la. Ok ti zanmi m, sa se kanèl an etwale, mwen ap mete ladan l tou lè m pral kuit li pou l kapab bay pen an yon bon gou. Piske patat la dous, fig mi an dous, mwen pap mete twòp sik, ok. Mwen mete yon ti sik, epi pandan li pral sou dife a, m ap goute li de tanzantan pou m wè ki kantite sik pou m mete, paske m pa vle li twò dous. Ok zanmi m, lè w ap fè pen patat ti zanmi m yo, fòk ou kuit li sou dife. Mwen pral montre w, mwen mete ankò an lèt kanasyon, byen melanje l. Epi mwen pase yon baton bè nan chodyè sa, paske avan pen an al anba fou zanmi m, fòk ou kuit li sou dife e fòk ou rete bò kote l, paske w konnen l genyen lèt ladan l. Si w pa rete w ap siveye l, li kapab boule nan chodyè a. Fò asire w de tanzantan w ap bwase li jiskaske li kuit avan menm ou mete li anba fou. Ok ti zanmi m, ou te kapab melanje bè a avèk li tou, but mwen pase l nan chodyè a, se toujou menm bagay. Vwala, mwen pral mete pen an kuit anlè avan mwen mete l anba fou. E kòm mwen te di nou ti zanmi m, mwen pral limen dife a, pa limen dife a twò fò lè w fenk mete l. Mete l sou yon dife ki trè dou, de tanzantan w bwase l, vwala. De tanzantan w bwase l, de tanzantan w bwase l, de tanzantan w bwase l, ou goute l pou wè nan ki dimansyon li ye. Lè m ap, nan resèt pen patat, yo pa rekòmande pou mete lèt Nestlé, men zanmi m, si w mete l, l ap ba l yon gou esepsyonèl. Li opsyonèl, ou pa oblije mete l, men li ba li yon bon gou. Ou mete yon bwat lèt Nestlé, ou mete nenpòt esans ke ou vle nan pen an. Nenpòt esans. Sa mwen mete vaniy avèk zanmann. Zanmann nan mwen renmen l anpil paske li bay resèt ke w ap fè ki mande esans yon bon gou. Ok zanmi m, ou byen bwase l, ou byen mikse l, jan li a la, li gentan bon pou kapab mete l anba fou. Ou wè malanga a, se li menm ki fè l yon ti jan kole konsa ti zanmi m. M ap goute l la, se pa ti gou li gou ti zanmi m yo. Asire ke w pataje videyo sa ak yon lòt moun. Mwen te grese tout pen ke m pral mete l anba fou yo, m pase bè ladan l, ou kapab pase grès, bè, nenpòt sa ou vle. Epi ou mete tout nan pen nan. Apre sa ti zanmi m, mwen pral mete jenjanm nan pen an. Lè m ap met fè resèt avèk jenjanm, e pa jenjanm non, lè m ap fè resèt avèk rezen chèch, mwen toujou mete l. fè yon ti tan tranpe nan alkowòl. Gen moun ki brase li nan anndan pen an, ki pa yon pwoblèm, men konsa tou, gen moun ki pa renmen l, se sa k fè mwen mete l sou li. Mwen fè bèl dekorasyon ansanm avèk li, ti zanmi m, pou si toutfwa yon moun pa renmen manje l anndan l, li kapab retire l. Ankò tou, jenjanm, I mean, e rezen an, li opsyonèl, ou si w pa genyen li, ou pa oblije mete l. Sa se yo menm la, m fini m fè tout dekorasyon yo, m mete yo anba fou. Epi ti zanmi m yo, mwen retire l anba fou, m pa kache pale nou ti zanmi m, se pa ti gou pen sa te gou vwala. Ok zanmi m, asire ke ou renmen videyo a e ou pataje l tou avèk yon lòt bon zanmi ki ta byen renmen konnen kòman yo fè pen patat. Vwala zanmi m, li trè gou, trè enteresan. Manje lakay ti zanmi m yo. Babay, n ap wè nan yon lòt videyo.